Haití estaba divinísima. El color resaltó de maravilla en su tono de piel y el diseño era un espectáculo. Derrochó elegancia en la pasarela. Me dejó con un buen sabor de boca. Tan, w ap klike Miss Univers Official sou App Store oubyen sou Play Store, sa depan de ki telefòn ou genyen. W ap enstale aplikasyon an sou telefòn ou. Mwen menm mwen te gentan deja ap di m open. Sa vle di mwen gen telefòn mwen an, yo di m jis pou m ouvri l. Ok, mwen aprè mwen klike sou li, kounye a aplikasyon an ap ouvè pou m al montre nou kòman m vote. Kòm mwen te gentan vote pou li, yo p ap ban m aksè pou m vote. Sof si ke m ta dezenstale aplikasyon an, epi m al reenstale l, m ap ka vote pou li ankò back. Ok, la n a klike sou top 21 vòt nou wè a, epi m ap klike sou li, m ap tann li monte, l ap download, n ap monte sou li, epi n ap tann yo pral ba nou lis pil Miss ki genyen yo. N ap kal gade tout Miss yo, sa se Miss Argentine, Alberia, n ap gade tout Miss yo. Kòm se pa Miss sa yo ki Miss nou enterese, se Miss Ayiti a nou bezwen ki se Eden Berandroive, m kwè se konsa non an ye. N ap chèche kote nou wè Ayiti, nou wè Ayiti, n ap chèche, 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 nou poko ka jwenn. Ok, vwala. Nou wè Ayiti bò kote Honduras, sou bò goch, n ap wè Ayiti. Mwen menm, kòm mwen te gentan vote pou li deja, yo pa ban m aksè pou m ba l 2 vòt. Men si w te ka ban m 50 vòt an sèl kou, byen ke ou ka achte vòt, ou ka premye vòt ou, ou ka ba li gratis. Konsa tou ou ka al achte ankò, ou ka ba l, ou ka peye jiska 100 dola, ou pran 500 vòt pou li, ou ba l 3 vòt pou 0 dola 99. Sa depan, depi w gen kat bankè, ou kapab vote pou li avèk kòb, men premye, depi w pa gen kat bankè, ou ka ba l yon grenn vòt gratis. Al soutni Miss nou an, se ayisyèn li ye, se pou nou li la. Ale soutni l, ba l grenn chak moun. Si nou tout met tèt nou ansanm, nou fè sa, Miss nou ap rive byen lwen e sa se ap fyète pa tout Ayisyen, Ayisyèn, e menm Ayiti, menm n ap, se pou Ayiti l ap ye. Ok, so mwen vrèman kontan pou m te montre nou kòman nou kapab vote pou Miss nou an ki se yon Ayisyèn. Nou tande? N ap klike sou ti kote ki make vòt nan mitan. Ok, vote pou li. Mwa! Eden is currently a college student focusing on psychology, English, and entrepreneurship. This well-rounded 24-year-old was a professional volleyball player for 3 years and a folklore dancer for a decade. Let's go, Haiti!